Zanmi m yo, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Frantz. Jodi a m vin fè yon ti diferans pou nou ant yon chanjman de wout avèk yon chanjman de kontrato. Chanjman de wout la se kisa l ye? Ann pran egzanp, ou gen w ap travay nan yon empresa, isit nan peyi Chili, tout empresa gen yon kantite migran ke yo kapab pran e pou travay. Sa ka toujou rive koupo ke yo gen pou resevwa migran li plen. Ebyen lè sa, si patwon an gen lòt empresa, li jis fè yon chanjman de wout, li voye epi migran sou non lòt empresa, sou wout lòt empresa. Lè sa, kisa l ap fè? Kontra l ap ba ou a, l ap mansyone ke ou toujou gen menm antigüedad laboral sa. Se kisa? Si m te antre nan travay mwen te a depi 2019, enben kòm li vin fè yon chanjman de wout, enben lòt kontra l ban mwen, l ap mansyone ke m nan travay sa depi 2019 tou. Èske nou konprann? Kidonk se menm antigüedad laboral sa ke m ap toujou gen. Men pa kont, si l fè yon chanjman de kontrato, si l fè chanjman de kontrato, se de bagay diferan. Lè sa kounye a la, depi ou rive nan kad yo ba w finiquito, yo koupe kontra, ou pa gen antigüedad laborales la ankò. Kidonk antigüedad laborales sa ke ou pèdi l, ou pral rekòmanse tout bagay de nouvo. E pa bliye konpatriyòt nou, fòk nou trè pridan. Si w gen viza sujeta al contrato, si toutfwa yo fè chanjman de wout oubyen yo fè cambio de contrato, ou sipoze fè ekstranjeria konn sa pi bonè, paske li pa vrèman avantaj ou. Depi w gen viza sujeta al contrato, imedyatman yo fè kit se cambio de route, kit se cambio de contrato, lè sa ou gen difikilte, ou oblije fè ekstranjeria konn sa, epi lè sa yo menm, y ap di w men ki mezi pou pran, men sa pou fè, si toutfwa pou pale avèk patwon an pou l retounen w sou ansyen kontra, l ap retounen w sou ansyen kontra, ou dimwens tou lè sa se son multa pou w peye, w ap kapab peye yon multa, epi pou w kapab still toujou, e si w an tramite, ou dimwens si w te gen viza, pou viza ka toujou itil ou, pou kapab toujou regle tout sa w gen bezwen. Se zanmi pa nou Frantz, mwen renmen nou anpil, one love. Si n gen dout, pa ezite kòmante.